Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. M ap chache ti mepri depi lè pote boure fèt Jan Deni, m pa janm gen kontwòl ti mepri epi gen yon sitwayen ki pral voye videyo sa a ban mwen. Chèf la nan kafou a la wi. Yo di chèf la mawon la wi. Chèf la wi mesye. Mache chèf la mesye, men chèf la ap mache lakay li. A, men kay chèf la, mesye. Sa se yon youn ki nan pre. Si ou vle, gade sa ou vle a. E nan mawon m ye, ki kote m ye, ou va chache m. Ki vle a ou vin chache w? Menm si m viktim, m pa viktim nan bal, yon machin, yon aksidan. Anyen ankò. That's it. Pa pè pa krent. Eyo. Kòm nèg yo di la, nan mawon m ye, e lakay mwen yo, lakay mwen, m pa ka ret lakay mwen, e kote m vle rive lakay mwen, m pa rive la. Kote w vle m rive a m pa rive. M ret lakay mwen an. Jan Deni. Depi Jan Deni nou ye la. Nèg ki di chèf la mawon an, depi Jan Deni li ye la. Ya tout ti mesye l yo la, y ap bay love la. Depi Jan Deni li ye la. Depi Jan Deni. Sa e kote nèg yo te fann nan sa. Sa nou te fouye a mennen, vin fouye l ankò. Vin fouye l ankò, mennen. Kòmandan Mepri nan lari ak tout makòp li a. Li nan fè videyo la, li nan fè videyo la, li nan fè la. Men mwen, kote nou t ap tire maten an la, m vin an pèsòn. An pèsòn. Mache sou bèt la non. Kole sou lyon an. Ay nèg non pè, ay mesye, men latè a ay. Men latè a non di l pa Depi l nan bò pa gen nèg k ap kole la menm non. Depi l nan bò a pa gen nèg k ap ret la menm. Lè m gade m wè se Ti Mepri wi, Ti Mepri avèk 2 manch nan men li men Ti Mepri fraktire o nivo de men dwat li di ke se pa bal li pran se aksidan li fè. Donk Ti Mepri ki li menm toujou plonje dan le silans paske sa k genyen la nan depatman Latibonit li twòp pou Ti Mepri yon kote ou ta kapab di kowalisyon an malgre ti batay l ap fè men kowalisyon an gen ti van divizyon k ap soufle ladan l sa montre tou senpleman ke batay pou sove Latibonit ebyen li lwen pou l yon pèspektiv ki konkrèt. Sa vle di ke jounen jodi a la a, ebyen gen anpil zizani pou nèg yo chache rezoud o nivo de la kowalisyon E nou pa menm bezwen di pa bò kote fòs lòd yo, paske pa bò kote fòs lòd yo, ou ta kapab di èske genyen vrèman yon detèminasyon pou kapab rezoud pwoblèm ki genyen la a nan depatman sila a. Antouka pou jounen lendi premye jen an, wout nasyonal la li menm li toujou bloke o nivo de lakwa Peris ki se zòn baz kokorat 100 ras kote nèg yo toujou mete pòs peyaj yo nan wout lan. Tout machin k ap sòti Gonayiv oblije peye, tout machin k ap sòti Pòtoprens bloke nan nivo Lestè kòz PNH ansanm avèk Task Force ebyen di y ap fè operasyon bò katedral. Task Force. Sa se enfòmasyon ke moun veyikile, eske yo sou blòf ou pa? FRG, eske li sou may? FADH, eske li sou chowòf? Eske lapolis nasyonal Dayiti li menm li sou foulay? Antouka, gen anpil moun ki pè pran wout lan, byen ke genyen poste de peyaj, moun yo, chofè yo kapab peye, men yo vrèman pè pou ke pa genyen reprezay pa bò kote gang kokorat 100 ras ki a plizyè repriz tire sou machin k ap pase nan depatman Latibonit. Gen yon sitiyasyon la o nivo de komin Tigwav piske gen yon krim la ki fèt nan komin sila e depi lè sa n ta kapab di Tigwav tèt anba, ansyen animatè emisyon Express Mizik sou radyo men kontre Hilaire Glanor li menm mouri jounen dimanch 31 me 2026 lan aprè li te fin resevwa plizyè kout kouto andedan lakay li. Daprè eleman enfòmasyon yo, se youn nan pitit fi li yo ki ta enplike nan zak asasinay sa a aprè l fin gen yon ti diskisyon ak papa l. N ap raple w ke Hilaire Dlanor ak Orima Berthony se te 2 pi gwo animatè kiltirèl nan vil Tigwav ki te pi popilè pandan plizyè lanne. Epi gen yon ti update la kote ke moun Latibonit yo afiche yo klèman kote ke yo demanti wo grade yo nan lapolis nasyonal Dayiti ki di yo mennen operasyon pou kapab rekipere kò polisye yo gang yo te asasinen nan rejyon Latibonit. Se gwoup otodefans lan avèk popilasyon an ki te ale rekipere kadav polisye yo epi remèt yo bay lapolis. Se dwòg lapolis konn rekipere, yo poko janm rekipere ankenn kadav polisye. Donk, sa se pozisyon moun Latibonit pa rapò ak enfòmasyon ki ap veyikile kòm kwa, ebyen se lapolis ki arive rekipere kadav polisye yo. Si te genyen 3 cha Mibalè, ap rete 2. Si te genyen 4, ap rete 3. E si te genyen 5, ap rete 4. E genyen nouvèl ki ta fè konprann ke gen nouvo cha ki vini, men bandi yo boule ansyen an. Ok, sa li pap kapab fè anyen ankò paske genyen enfòmasyon ki t ap veyikile kòm kwa, ebyen, lapolis te rekipere cha sa a e par la swit bandi yo yo menm yo pral fè videyo kote ke y ap boule rès cha la e pou montre tou senpleman ke cha la li pèdi nèt. Donk, sou koze Mibalè a, fò n di ke y a pa mal de videyo ki an sikilasyon. Se videyo de pwovokasyon, gon kote nèg yo ap bay diri nan vil lan epi nèg yo tak Dinel nan videyo a kote ke yo fè konnen ke y ap fè Dinel gaspiye lajan, gaspiye bal, paske batay sa a, nèg yo pa ka fè l. Nan bay diri sa a, nou gen lenpresyon ke e Jeff Kanaran se li k prezidan peyi Dayiti, paske tout kote ki sou kontwòl nèg yo la, yo pwosede souvan a dè distribisyon de ri, lajan, tou sa. Se pou montre ke yo gen plis pouvwa. E moun sa yo ki resevwa ti diri, ti lajan nan men chèf de gang, ebyen moun sa yo ap devlope sa n ta kapab rele yon sòt de relasyon antre yo menm e chèf de gang lan, e anpil nan yo, relasyon yo vin fizyone ansanm avèk chèf gang lan. Epi kounye a la, ou pa menm bezwen pale de Alix Didier Fils-Aimé, ou pa menm bezwen pale de André Jonas Vladimir Paraison, ou pa bezwen pale de chèf nan peyi an, paske moun sa yo konnen yo gen yon sèl chèf, se Jeff Canaran. Gon bagay m ta renmen wi, m ta renmen nèg yo pran tèt peyi a, men ou konnen sa ap rete kòm yon chimè, yon rèv ireyalizab, paske imedyatman yo pran tèt peyi a, lè sa ou pral wè ameriken pral fè Menm jan yo te fè pou sitwayen Venezuela, yo pral di nèg yo, mesye nou rive twò lwen. Nèg yo konn limit yo, paske m santi ke nèg yo gen bagay nan men yo la pou yo te kapab pran tout peyi a, men yo pap rive fè sa paske yo konnen depi yo franchi limit sa, se lafen de istwa yo. Donk yo ap jwe la strateji tou yo menm. E toutotan peyi a kapab rete konsa, l ap bon pou yo, l ap bon pou Trinite Malefik lan. E se konsa pou yo kite l mache. Konprann byen wi. Paske si nèg yo te pran tout peyi a la epi yo di bon, yo enstale yo la kòm prezidan, kòm premye minis, sa w tande a la, ebyen entènasyonal la t ap vin la, ou t ap tande yo arete tout nèg. Pa t ap menm gen gè menm non. Yo t ap arete tout nèg. Men podyab, e sa k ap fèt la la a, li plis antre nan lojik Trinite Malefik lan, epi n ap kite l mache. Men sèl sa pou di tèt ou, a chak fwa w ap gade jan de imaj sa yo k ap pase nan zòn ke ou te rete, ou menm ki deyò, w ap di tèt ou, difisil d'y revenir quoi. Pastè Marco ansanm avèk pwofèt Mackenson. Yo pa mete dlo nan bouch yo pou yo kritike ekip ki sou pouvwa ki pap fè anyen serye pou kapab sove popilasyon sa anba grif bandi. Pastè e pwofèt sa yo fè kwè ke yo menm y ap kontinye mache jiskaske genyen lapè nan rejyon metwopolitèn Pòtoprens e atravè rès peyi a. Pastè Marco li menm deklare ke se gouvènman an ki voye touye polisye yo nan Latibonit. Li ale pi lwen pou l fè konnen yo pap sispann mache pou mande lapè nan peyi Dayiti. Koute sa. Ki te pran lari a, tout moun ki te pran lari a pasifikman pou nou ta chache lapè. Lapè nou bezwen, lapè pou Ayiti soti nan sa l ye a. E nou fè konferans de près la pou nou di lajenès fòk yo leve kanpe nan mouvman k ap fèt la paske avni yo an danje, avni yo sou yon lanmè san kapitèn. Gen anpil jèn ki echwe deja paske yo tèmine klas yo, y al nan inivèsite, yo pa ka ofri tèt yo yon pen paske peyi a pa ofri yo anyen. Se nou k pou leve kanpe pou n jwenn Ayiti nou gen bezwen an. Se nan kontèks sa a nou te soti 18 me. E m wè, m wè gen anpil lòt kouch k ap mande lapè. Nou byen kontan, men lapè pa nou an li menm, li pa yon lapè ki gen mekòp. Lapè pa nou an anndan l dwe gen jistis. Lapè pa nou an anndan l pa dwe gen enjerans. Lapè pa nou an anndan l dwe gen sekirite. Lapè pa nou an, fòk gen travay. Lapè pa nou an, lè on jenès tèmine klas li, fòk li gentan konnen fiti l prepare, rèv li yo ap reyalize. Tout tan, tout tan nou pa ka leve kanpe pou n jwenn lapè nou bezwen an, nou fèk kòmanse nan lari a. E se nan rezon sa a, nou chita pou n bay bilan premye mach ki te pase a. E nou te gen yon ti pwoblèm jeneratris. E pwochèn mach, n ap korije tout sa k dwe korije pou nou mache, pou n jwenn lapè. Paske yo jwe sou silans nou. N ap mande tout moun nèt leve kanpe. Tout moun, tout moun nèt leve kanpe. Yo pyetine nou twòp. Yo pa konn si nou se moun. Mwen souvan di l, yon chyen ka viv devan kay yon moun Miami pi alèz ke yon Ayisyen k ap viv Ayiti. Rezon, chyen an, li gen asirans pou l al lopital. E chyen an, si mèt li pa mennen l lopital, y ap takse mèt li. Egal nou menm, nou mèt te mouri nan lari, sa aprè de twa jou, se lè yo pa ka pran sant nou ankò, yo limen kawotchou sou nou, brile nou. E fò nou leve kanpe, n ap mande sosyete a leve kanpe, tout kouch nan sosyete a leve kanpe pou n di Abraram di sètase. Mèsi. E rezon konferans sa se pou n remèsye tout moun ki te pran lari yo. Rezon se pou n di a moun legliz ki potko pran angajman, menm jan nou menm lè pastè nou te pran angajman pou n soti 18 me, moun legliz ki poko pran angajman yo, fòk nou pran l. Paske sa k ap pase nan peyi a l konsène nou tout. E lè m di l konsène nou tout, E wout ki bloke yo, moun ki pa ka sikile yo, madan Sara yo. Nou ka konstate yè 31 an e te fèt manman, gon pakèt manman ki chita k pap regle anyen, e koz yo pa gen fonksyonman, e youn nan rezon jodi a ke nou di kèt, nou oblije fon konferans de près pou nou remèsye moun ki te la, jounalis ki te la, e manman, e fidèl legliz nou yo ki te sòti nan lari avèk nou, e 18 me. Premye konferans nou te fè a, nou pran nòt pou kèlke bagay nou kòmanse fè, nou pran nòt malgre sa n ap tann pa sa k pou fèt, nou wè gen kèk grenn bilbòd ki kòmanse nan lari, e nou mande pou leta desantralize bagay yo pou nou, e pa sèl Petyonvil ki gen moun, lavil gen moun, Dèlma gen moun, kesyon bilbòd yo ret anlè a, nou pa dakò l, fò bilbòd yo desann anba tou paske nou vle bilbòd yo rive nan liy anba silvouplè. E nou n ap remèsye. Tout jèn gason a jèn fanm ki te pran lari a 18 me. E mwen menm jiska mentnan m pa konnen, pastè yo m pa konn si nou satisfè demach la, mwen m poko satisfè paske sa m ap mande a m poko jwenn li. Li pwobab, li pwobab m ak legliz mwen an, si m pa, mesye se fò nou avè m wi, m pa prale san nou non. Mwen m ak legliz mwen avèk legliz pastè Mako a nou poko fin mache. E pastè yo poko fin mache. E nou fenk kare mache toutotan nou poko ka jwenn lapè nou bezwen paske nou bezwen lapè pou tout moun ka fonksyone. E mwen menm m pa gen peyi de rechanj, e m pa moun k ap al viv lòt kote nan peyi m ap fin fè tout rès tan. M se sèl grenn moun, m ka vwayaje men m p ap janm pati. E nan peyi m ap rete, e sa k fè m pa nwi kò m pou nèg pa vin ban m egzil pou m kite peyi m. Men pou mache a, e mwen m a pastè Mako nou p ap janm bouke. E fidèl nou yo trè detèmine. E si demen maten n ta di fidèl nou an pran lari la, ou pa t kwè n y ap pran lari ankò, kòrèk. Men nou pa vle se sèl fidèl nou pou mache. Nou vle nan mach pwochèn mach n ap fè a pou jounalis yo ladan l tou. Pwochèn mach n ap fè a, lè nou mande mayo blan pou jounalis yo gen mayo blan sou yo nan lari a tou. Tout sa nou mande pou popilasyon an fè nan mach nou gen pou n fè yo, fòk jounalis yo kapab kontribiye nan mach yo. Nou menm avèk legliz, tout legliz nèt, nou pap retire legliz, tout legliz nèt, e nou di tout sektè. Pwochèn mach la, n ap fè legliz, n ap fè sektè. Kèlkeswa sektè nan peyi a, fòk ou leve kanpe pou n di non, nou bezwen lapè a nan tout egalite l, fòk lapè a fèt. E n ap salye memwa polisye ki mouri e paske pa gen lapè. Nan chache lapè, plizyè polisye mouri nan depatman Latibonit, nou salye memwa yo. E nou ap kontinye mande lapè avèk moun ki dwe ba nou la ak leta. E dayè se leta pou nou mande lapè, nou pa ka fè lapè a pou kont nou. Tout sa leta deside la, nou prale kot leta vle mennen nou prale fò men lapè a fò fèt kèlkeswa jan sa ye. Nou ouvè ak tout kesyon. E m pa konnen si pastè Marco ap di yon dènye mo anvan nou pran kesyon yo, pastè Marco ap di yon dènye bagay. Pastè Samuel ap pale tou. E nou salye fanmi, nou salye fanmi polisye ki mouri yo, gouvènman an voye mouri. E gouvènman ki voye nèg yo mouri. Nèg yo konnen yo pa kreye anyen pou polisye yo, yo voye yo labatwa. E nou salye fanmi moun sa yo, se yo k pèdi. Gouvènman an, lè lapolis mouri, lè pèp la mouri, sa pa di yo anyen. Se si gen yon moun lòtbò k mouri. Tande, si gen yon otorite lòt bò mouri apre yap soti nòt, e sa fè yo mal, etc. Men wap wè, polisye yo mouri pou yo menm, se kòm si se te de twa chyen ki tap goumen ki mouri. Nou salye fanmi polisye yo. Se sa fè nap di, lapolis, pran responsablite yo. Se lapolis. Pran responsablite w. Konprann? E lapolis, lè pèp la ap chache lapè, oubyen ap manifeste pou sa k ap bon pou li, sa l ap mande a l ap bon pou ou tou. Ou tande? E leta nou gen la a, ki te mele l polisye te mouri. E nou si leta te serye, Menm se kò yo fanm yo tap jwenn. Ou tande? Men nou gen yon leta ki pa serye. Si se te yon cha ki te nan men yo, li t ap negosye pou l pran l. Ou konprann? E men, fanmi an pè pèdi polisye yo, menm kò yo, yo p ap jwenn pou yo antere. E se sa k fè mwen menm m ap di tout kouch, leve kanpe. Si n pa leve kanpe, demen ap pi mal. Demen ap pi mal. E dènye bagay m ap di, koup di mond la ap kòmanse le 13. Pèp la bezwen kouran pou yo gad match. Pèp la bezwen kouran pou yo gad match. Nou pa ka nan venteyinyèm syèk pou moun ap peye 25 goud pou l pa gad match kay moun. Jamè, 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 pa fè sa non. Nou pa ka nan venteyinyèm syèk e pou moun pa ka met telefòn li nan chaj lakay li. Se peye pou yap peye met telefòn nan chaj. Mezanmi sosyete a an nou leve kanpe pou nou retire ranblè sa yo nan figi nou. Mèsi. Pastè Leta dwe respekte tèt li pou moun respekte li. Tande? Wè di w leta dwe respekte tèt li. Ou menm ki poze kesyon èske w wè leta respekte tèt li? Ou konprann? Di w ou pa bay moun nan sa ke l pa posede. Si l pa respekte li. Si li menm li pa respekte tèt li, nou menm nou pa ka, hein? You see? Hey! Otorite w di wi, otorite, fò n pa jwe a mo yo. Respekte otorite etabli, ou wè gen otorite? An gen otorite kay w ap brile, gen otorite machin w ap pèdi, gen otorite depi l fè 8 è peyi a fèmen, gen otorite ey ey gen otorite pou madanm nèg yo tande, gen otorite pou pitit yo men pa gen otorite pou pèp la ok. Non pasifik, de men, de pye, drapo peyi a dakò. Si drapo peyi a se yon zam, si drapo peyi a se kawotchou, si drapo peyi a se yon manchèt, Leta ap ba nou gaz. Men nou pa ka pran lari, de men nou, de pye nou, pou n ap, pou n ap, pou n ap bay de revandikasyon pou Leta ba nou gaz. Ou dakò? Kiyès k ap ba nou gaz la? Epi si yo bay gaz tou, l ap pi bon pou yo. Pa jwe a mo non frè. Mwen se jwa. Nan dènye match la, ou te anonse yon mirak, ou te di chak moun mache avèk yon bidon dlo, nou di n ap fè yon mirak. Li te fèt? Pwofèt. Ou pa t la? Ou pa t la? Non, ok, nou pa, nou pa, Non, men koute nou. M panse bandi yo t ap tou depoze lèzam aprè mirak sa. Sa petèt sa w panse a pa li k dwe fèt. A e panse pa w. Ebyen kounye a kisa k fèt? Kisa k fèt pou peyi a? Non, jis kenbe panse w la. Kisa k fèt kounye a pou peyi a? Nou te di n ap fè yon mirak. Mirak la la. Gen yon trè bòn nouvèl la pou Rodensky Pierre ki li menm jwenn viza ameriken pou kapab rejwenn rasanbleman grenadye yo. Se sa nou aprann de yon sous ofisyèl jounen lendi an. Jwè la kite peyi Dayiti. Jwè la li fèk kite anbasad amerikèn nan moman n ap anrejistre emisyon sila a. Li te pase kèk minit avèk yon viza apwouve. Li pral rejwenn ekip la an Florid le mardi 2 jwen 2026. Bravo Rodensky! Ebyen Ayiti nan mondyal, an nou bat pou nou jwe yon 4 a 5 match. 3 pa sèlman evidan men kote nou ye a, m pa kwè n ap sòti vivan non paske gen Ekòs, gen Mawòk, genyen Brezil. Nou sèlman te panse ke Patisipasyon Ayiti nan mondyal te kapab ouvri lavwa ak stabilite e pwogrè peyi Dayiti? Ditou pa. Mondyal ap fin jwe, jwè yo ap tounen lakay yo, Roodensky ap tounen nan peyi an, epi se menm kout bra. Donk pa vrèman genyen yon mobilizasyon e foutbòl politik sekirite pou ta kapab pèmèt ebyen nou pran konsyans epi nou chwazi fè lapè ak pwòp tèt nou paske se nou menm k ap touye tèt nou ankò. Solisyon an se nou menm ki ta dwe pran l men podyab nou pa janm vle pran konsyans e nou kontinye ap devore peyi a. E konsènan sitiyasyon ki genyen la o nivo di departeman de l'Artibonite, nou pap sispann tande dirijan responsab nan departeman sila, puiske nou konnen atak bandi sou lapolis, se yon dosye ki fè anpil bri nan laprès, e se konsa nou pral tande Bertide Horace li menm ki pale sou sa ki genyen nan depatman, se kòmsi se bandi yo ki poko vle pran tout depatman Latibonit. Mete nan pòch yo, tèt chaje. Efektivman, Telfort, fòk nou diw ke sitiyasyon ki mennen nou avèk dram sa, katastwòf sa, se depi jedi nan wot Senmak ki se katriyèm seksyon komin Senmak nan lokalite Mòn Wobè kote ke genyen gwoup mesye kowalisyon yo, otodefans yo ki te al fè yon atak nan kominote sa nan kad kesyon konfli teryen. Donk, par la suite, popilasyon an ta pral gen de gwo tansyon, gen moun ki te blese tou nan kad atak sa, kote ke mesye kowalisyon yo ki te fè atak sa nan jou jedi a, e par la suite, ou pral jwenn mesye gang Gran Grif yo, yo menm ki enfòme de sitiyasyon an tou, ki vin monte nan mòn nan tou, pou vin eseye, pou vin pran kontwòl sitiyasyon. E de la, popilasyon an, panik yo ta pral kontinye, kote ke gen anpil moun ki te santi ke yo an danje pa rapò a prezans gang nan osi e ki la, tout lòt gwoup ame kowalisyon otodefans yo, donk t ap mande pou lapolis entèveni. Donk, e malerezman, sa pa t gentan fèt nan yè vandredi 29 me a, donk kote ke sitiyasyon de tansyon an te kontinye, kote ke gang nan par la suite, chèf gang Gran Grif la Luckson Elan ta pral lage yon vòs yè pou l te mande a popilasyon an pou te fè konnen ke wi yo prezan nan zòn nan, donk popilasyon an pa bezwen panike, menm si mesye l yo prezan nan zòn nan. Donk, e de la etan, gen mesye kowalisyon yo tou, ke nou konnen menm nan zòn sa yo tou, ki gen yon pòs peyaj nan lokalite Venòt ki pa two lwen tou, donk ki nan anviwònman e ki te deja la nan kad kesyon atak konfli teryen an, donk ta pral nan afwontman avèk mesye bandi yo. E sitiyasyon ki ta pral konplike pou popilasyon an, kote anpil moun t ap lanse SOS, donk popilasyon an tou ki t ap lanse SOS, anpil notab, anpil lòt moun t ap lanse SOS pou mande pou lapolis te vin an èd avèk popilasyon an nan kominote a ki an difikilte. E se la ta pral genyen lapolis ki ta pral monte pou vin an èd avèk popilasyon an ki te an difikilte. Ebyen se la, etan done ke kit se mesye kowalisyon, kit se mesye gang yo ki te deja sur le terrain, ki te deja gen kontwòl teren an, malerezman lapolis ki tonbe nan pyèj e mesye yo, e se la 4 moun pral pèdi lavi yo, pami yo gen 3 polisye UTAG, pami polisye UTAG sa yo genyen Pierre Emmanuel Germain, li menm ki se responsab UTAG nan komin Vèrèt, e se menm li menm tou. Responsab UTAG la menm, Pierre Emmanuel Germain, ki se responsab UTAG la, li pami 3 polisye sa yo ki mouri a, e fòk nou raple w tou, responsab UTAG lan, se li menm ki te nan tèt operasyon ki t ap mennen, operasyon ki te kòmanse fèt nan komin Ti Rivyè, epòk te genyen fòs Kenyan nan ki te prezan, donk se menm Emmanuel, Pierre Emmanuel Germain sa alyas Manno, donk se li menm ki te nan tèt operasyon sa ki malerezman pa t pote rezilta kote ke gang nan li kontinye la. Donk fòk nou di w ke genyen yon sivil tou ki pèdi lavi yo, sivil sa li menm ki te akonpanye polisye yo swa kòm eklerè, donk li menm ki reponn o non de Claubens alyas Lobodja. Donk se li menm ki mouri kòm sivil ki te akonpanye polisye sa yo ki malerezman pèdi lavi yo kote bandi yo, yo menm yo rekipere zam polisye yo. Ki te sou plas, moun ki t ap tradui pou, m pa konnen, de moun ki fè pati de FSG, egalman antre lapolis, te gen yon moun konsa ki pèdi lavi l egalman? Non, non, se pa t tradiktè. Donk, se Claubens alyas, jan mwen di w lan, se li menm ki pèdi lavi la. Donk, ekoute byen, Manno, Manno pale kreyòl. Donk, Claubens pale kreyòl. Donk, kiyès ki ta pral bezwen entèprèt sa a? Pa bliye, se de polisye UTAG, se frè ak sè nou, donk, ki pale menm lang avèk nou. Donk, mesye sa yo, donk, yo pa t bezwen tradiktè. Donk, pa t gen moun de FSG, de polisye, de, m pa konnen, sòlda ki te prezan egalman nan popilasyon an ki la kòm eklerè ki te akonpanye polisye sa yo dabitid, ki toujou akonpanye yo, dèfwa nan kad operasyon ke y ap fè, donk ki ke yo itilize kòm eklerè. Donk se pa tradiktè. Ok, ok. Kreyòl yo pale, m pa kwè yo te bezwen tradiktè ditou. Donk pa t gen etranje avèk yo, yo menm nan pozisyon ke yo te ye nan moman atak la. Donk se sèlman mesye UTAG yo, polisye sa yo, yo 4 la ki te ansanm. Ok, ok. Alò, madam Horace, bonjour. Èske par hasard nou remake dans le département de l'Artibonite prezans fòs yo di ki vin fè represyon sou gang yo? FRG a, èske nou konn wè de konvwa, e de kamyon oubyen de militè ou de polisye ki di se nan fòs represyon gang nan yo ye anba an operasyon? Èske sa rive nou wè sa oubyen èske gen medya ki remake sa? E pou baz Artibonite, kote ke gang Gran Grif li loje a, paske gen Wo e gen baz Artibonite. Se nan baz Kokorat 100 Ras ki genyen operasyon k ap mennen, kote ke genyen fòs etranje a ki efektivman sur le terrain, men genyen, pa bliye diferans nan baz Artibonite, kote baz gang Gran Grif ye a, pa gen operasyon. Donk se yon entèvansyon mwen di w pa rapò avèk sitiyasyon sa ki kreye a, ki pèmèt ke nan kad alèt ki te genyen, SOS ki t ap mande, ki pèmèt ke polisye sa yo te fè entèvansyon pa rapò a sitiyasyon an. Paske pa bliye gen prezans gang Taliban yo ki nan baz Artibonite, gen plizyè regwoupman gang Taliban, genyen ki sou Lachapèl, genyen ki sou Monri, e ou genyen Gran Grif, e ou gen Kokorat 100 Ras osi, li menm ki an pati tou dan le baz Artibonite ki rejwenn gwoup e gang Gran Grif. E mentenan ou gen gang yo ki vin itilize dot estrateji. Donk ki vin kreye plizyè baz, plizyè anbriyon, prèske nan tout lokalite, nan tout kominote yo, bandi yo sanse mete baz yo. E pa bliye, majorite komin yo se bandi yo ki gen kontwòl yo, ki kontwole yo. Donk, kontrèman avèk dan le Haut Artibonite, kote ke, ebyen, lapolis ap mennen operasyon, kote ke genyen tout resous yo ki la, resous imèn, materyèl, donk ki akonpanye yo, ki kapab pèmèt ke yo mennen operasyon o nivo de Haut Artibonite, nan Lakwa Peris, komin Leskè, nan baz Kokorat 100 Ras. Ok. Donk, se yon gang k ap fè lapui e le bo tan, men sou sa n te gade dènyèman, nou te wè ke lapolis te, bon, yo te di yo fè gwo operasyon, yo montre ke yo te rantre nan fyèf gang, m pa konnen. Kokorat 100 Ras. Non, sa se nan O, li di w sa, nan O Artibonite. Se sa l di w. Men kounye a, baz Artibonite menm lage pou kò l, ou pa ka fè l konsa. Men se, èske se pa menm gang lan? Non, se pa menm gang nan. Baz Gran Grif anba Kokorat 100 Ras nan Wo Artibonit. Kounye a la, si operasyon an t ap fèt, mwen m panse ke lapolis te kapab, paske. Fò ta sène. Wi, ou konprann, w ap fè l nan Wo Artibonit, baz Artibonit, epi wout lan tou. Lè nèg ap kouri soti, fò l ta gen yon kontwòl sou li. Bon, mwen menm, kòm novis, se konsa mwen ye. Non, se grav. Alo? Ou mèt avanse. Wi, malgre operasyon an k ap fèt nan baz gang gang kokorat 100 ras la, fòk nou di ke tout bandi yo epapiye dan la nati. E pa bliye menm gang kokorat 100 ras la, li gentan gen kontwòl komin de Desalin e li alye l avèk gang Gran Grif. Donk, nou te kapab di ke gang yo ki repouse e nan lòt zòn kote ke yo ale, kit se dan le Wo, nan komin Gonayiv twazyèm seksyon nan lokalite Ti Rivyè Bayonè, kote ke yo gentan make prezans yo, kote ke yo fè dè dega an tèm de pèt an vi imèn, donk kote ke gen moun ki deja pèdi lavi yo nan lòt zòn kote yo ale yo. Donk se sa k fè nou di ke operasyon an, donk li pa vrèman kapab mete popilasyon an an konfyans, an sekirite si e sèlman batiman espas anviwònman yo, si ke yo pa arive atenn vrè sib yo ki se gang yo oubyen mwayen materyèl zam ki nan men yo ki pèmèt ke y ap fè dega yo. Donk se tout bandi yo sanse gaye dan la nati e nou konnen se pitit zòn nan ke yo ye, anpil nan yo vrèman donk yo deja gen plizyè lòt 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 baz e yo alye yo antre yo menm donk ki vin pèmèt ke gang yo jiskaprezan yo gen kontwòl sitou ba Latibonit la pa gen anyen ki anpeche ke yo deplase. Si w wè yo pa al yon kote konn se yo ki pa ko vle atake l men pa gon dispozisyon vrèman dan le bas Artibonite pou ta di ke donk men nou bloke la gang yo pa kapab e pou montre ke kòman gang yo alèz an tèm de deplasman e fòk nou di w tou menm nan komin de Desalin nan gang Gran Grif li deja mete pòs peyaj li pandan w wè Machan Desalin gentan gen pòs de peyaj. Nan byen si Gran Grif mete pòs peyaj li e mwen e. Kontwòl yo al eseye pran sou wout nan mòn nan. Donk, mwen si ke se nan kesyon pòs peyaj yo, paske yo te mande pou popilasyon an pase sou wout Lyankou a. Donk, malerezman, popilasyon an ki pè, e yo menm k al eseye pran kontwòl wout mòn nan, kote ke li gon sikilasyon ki dans, paske se linik wout ki genyen pou Vèrèt travèse pou ale avèk Lyankou, pa rapò ak prezans gang Taliban ki lokalize yo nan komin Lachapèl, donk Vèrèt ki vin nan yon sandwich antre Gran Grif e ou vin jwenn gang Taliban yo. Donk vin genyen, nou te ka. Sa vle di popilasyon ki vin itilize wout segondè sa yo. Donk, malerezman, gang yo osi pran kontwòl yo. Pase nan menm wout sa yo tou, w ap jwenn gen ekip mesye swa kowalisyon yo tou ki gen pòs peyaj pa yo tou. Donk, w ap jwenn ou genyen gang nan tou li menm ki vin antre tou pou al mete pòs peyaj pa yo nan zòn sa kote ke chèf gang nan li menm li te fè deklarasyon l yè, kote ke li te soti yon voice pou di popilasyon an yo la, donk yo p ap fè dezòd, popilasyon an ka kontinye pase, tou sa. Men ki pa kreye konfyans vrèman pa bò kote popilasyon an pa rapò avèk gang Gran Grif ke tout moun konnen ki se youn nan gang ki pli kriyèl ki genyen nan peyi a. Se vre, se vre. Alò, youn nan pwen n ap eseye mete sur les i, se ke gang yo pa kòmsi gaye dans la nature, kòmsi se de moun k ap kouri ki pè. Non. Se yon repli estratejik, li fè yon chanjman. Yo gen kontwòl yo fè yon chanjman despas. Deloje. Yo deloje. Yo deloje. E se pa delokasyon moun y ap chèche. Men yon lòt bò, e Madam Horace, pandan n ap fini avèk ou, vrèman ou ban nou trè bòn eksplikasyon pou n konprann sa k ap pase a. Gen gwo menas egalman sou vil Senmak, paske m resevwa plizyè SOS. Kisa w ka di n sou sa? Efektivman, fòk nou di ke genyen sifizamman de rezon pou ke genyen de gwo panik atravè vil lan pa rapò avèk gang yo ki deplase avèk otan de fasilite, pa rapò avèk dispozisyon vrèman ki pa pran pou n te kapab di ke n ap anpeche gang yo rive nan vil la. Donk sa vin kreye de gwo panik. E sitou, nou te kapab di, an tèm de deplasman, gang nan ki montre kapasite l pou l deplase, pou l ale kote ke li vle e san obstak. Donk se sa ki vin pèmèt ke popilasyon an ki vin santi ke yo pa konfòtab, yo trè enkyè pa rapò avèk e prezans gang taliban yo ki nou te kapab di mete komin Senmak nan yon sandwich avèk prezans gang Gran Grif. Donk sa vin pèmèt ke popilasyon an ki vin pa gen ankenn andwa ankò pou ke yo kapab kouri e k ap mande pou te kapab gen entèvansyon ki fèt rapid nan baz gang Gran Grif, ikonpri taliban yo osi ki trè menasan, ki parèt trè agresif, ki fè plizyè tantativ deja, donk ki kreye de gwo pè e ki deja atake zòn premyè seksyon, Bwa Nèf, tout zòn sa yo a plizyè repriz, yo fè dè atak, yo fè masak, yo boule byen moun. Donk se vrèman yon sitiyasyon ki difisil, ki se pa rapò tou avèk prezans mesye kowalisyon otodefans yo tou. Donk li vin pèmèt ke toujou genyen yon afwontman. Toujou gon afwontman, donk ki vin mete popilasyon an an difikilte. Donk fas avèk sitiyasyon sa a, nou te kapab di popilasyon an ki vin vrèman pa santi ke yo an konfyans pa rapò avèk, nou te kapab di, operasyon k ap mennen dans le Haut Artibonite, nan baz gang Kokorat 100 Ras, nou te kapab di ki plizoumwen malgre ansanm de resous ki mobilize yo, men an tèm de, nou te kapab di rezilta pa rapò avèk bandi yo ki kontinye konfòtab swa nan fè videyo, nan pozisyon kote yo ye yo ki alèz, ki kontinye fè dè dega, donk vin vrèman manke satisfaksyon pa rapò avèk ansanm de mwayen materyèl ki disponib yo. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!